sifi, m t ap manje w avèk yon grenn sèl. Lapolis yo p ap jwe deyò a non. Lapolis yo pa nan jwèt deyò a non bòs la, yo p ap dòmi non. Depi lè w sot andeyò a ti rad sa sou w li pa janm fè w retire l sou ou? Manmi mechant anpil. Gade Asefi, ou wè si w di moun sa, l ap pi mal pou ou, m ap manje w tou kri, e ou pa ka pa dakò. Papi, m tèlman anvi wè manmi m, m te sipoze wè m gentan rive deja, tèlman m anvi wè manmi m. Nadèj, nou prèske rive. Pran pasyans. Menm manman w anvi wè w. Depi maten l te rele m, li te di m l ap vin tann nou nan stasyon an. M wè l pa vini. Men pitit mwen an, tololo, mèsi Jezi, men pitit mwen an, tololo, Nadèj pitit mwen. Kòman w ye bebe? E pa e sèl ou k antre la pou kò w, kote papi w? Men papi m kanpe deyò l ap gade w wi manmi. Li te tèlman anvi wè w, li wont avanse. Manmi, m fatige, ban m antre. Gade mesye, gade! Gade jan Kala te anvi wè timoun lan. Si m pa t mennen Nadèj vin wè l la, m t ap fè peche. Bon, m poko ap avanse non. M ap gade pou m wè jan l kouri vin anbrase Nadèj la, si l p ap kouri vin anbrase m konsa tou. M ap gade pou m wè si Kala pa t anvi wè m tou. Ou pa ka pa fatige cheri, m konnen w fatige. Enben antre non, al dezabiye w. Depi maten m te gentan prepare chanm ou an kite pou ou. Valiz ki nan do w la, antre nan chanm ou avè l wi. Pa kite l nan sal la non. Paske gen yon ti manman vòlèz la yo rele Asefi pou l pa al fouye valiz la. Ti fanm sa chat pase ki. Ou mèt antre m ap vini, m pral kout papa w deyò a. Humm, mè wi Joel. Konsa moun gen madanm pa vre? Se konsa moun gen madanm. Pito tout fanm te gen yon gason konsa. Jodi a fè 3 zan, 2 mwa depi w al Sendomeng. Ni ou menm ni Nadèj, ou bliye si w gon fanm an Ayiti. Nadèj bliye si l gon manman an Ayiti. Cheri se pa fòt mwen. Ou konn kijan tout bagay yo ye deja. Travay mwen ladan l lan, se mwen menm ki reskonsab li. Depi blan an al Miami, li lage tout chay yo sou do m. Èske m ka kite travay moun yo pou m antre ann Ayiti? Jamè! Nadèj, se mwen menm ki pou mennen Nadèj. M di w vin Sendomeng, ou pa vle vin Sendomeng. Ou di w pap vin chita Sendomeng, bagay sa yo, ou pa renmen Sendomeng. E Ayiti pa menm bon, se Ayiti ou vle rete. Cheri m fatige, ann antre, n a gentan fin pale anndan. Oke? Lè w jwenn lanmou se waw. M pa bezwen kouwòn pou sa pou m santi m s on wa. Feeling nan tèlman gou. Laura, m pa ka kite w ale. Eh. Chak ti souri w se lò. Ouvè kè w bay lanmou plas pou l djayi ankò. Feeling nan tèlman gou. Laura, m adikte nèt ale. Ou fè m anvi viv amò. Ou fè m anvi di w I love you every day. Ou fè m anvi lè w di m baby, baby, baby. Ou fè lapli tonbe. M mouye, m pa ka konte konbyen love ou. M pa ka konte jan m fin fou. Ouh, m adore. Apre ou pa gen de. Laura, se mwen k pou di w kijan m santi m renmen w. Ou fè kè m kontan nenpòt jan, Laura, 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 Laura. Ou se grenn moun ki pi konprann mwen sou latè, wi. Ou se bakòp mwen, ou se bis ki fè m ateri, m pwomèt ou. M ap toujou la pou ou, pou nou fè lanmou fleri. An nou ale. Papi, ou wè love sa, li depase Romero et Juliette. Je t'aime papi. Ou fè m santi m ap viv, m santi m nan po m. Ou panse m pa t konn chante, Papi, fò n ale wi. Mete rad sou ou, ban m al met rad sou mwen. Nou gen anpil tan nan plaj la la. Yo, Kaliko, wè jodi an la mafya, ou menm ak tout rasta fòkè, nou pral kraze lari a ban mwen la tchou. Paske m bezwen 100 000 dola la fò m ka jwenn li. Wè sa m di n nan mesye, nou jwenn fè kidnapin nan baton. Èvè sa n jwenn nan bwa. Wè sa m di n nan mesye. Jodi an la, wè si nou pa antre a kòb, m ap fann ni tèt ou ni tèt rasta fòkè. Wè sa m ap di w lan tchou. Bòs la, m pa kache di w, mwen m santi m fistre wi mwen menm nan. M santi m fistre wi. Lapolis yo p ap jwe deyò a non. Lapolis yo pa nan jwèt deyò a non bòs la, yo p ap dòmi non. Se gwo zam yo gen nan men yo bòs la. Nou 15 nèg te nan yon baz, yo tire 13 nèg. Se sèl mwen menm avèk rasta fòkè k rete. Ou menm ou rete la, chak jou ou leve di moun al kraze lari, al fè kidnapin pou ou, al chache lajan pote ba ou, ou pa janm fon pa. Ou pa janm fon pa bòs la. Ou genlè panse bagay yo fasil bòs la. Enben w vle trayi? Ou vle trayi Kaliko? Bon m di w yon bagay, wè baz sa a tchou, wè baz sa w antre ladan l lan, si w al fè yon kou, w al fè yon kidnapin, lapolis fizye w, se yon lòt bagay. Men depi w trayi, se mwen menm k ap fizye w. Wè sa m ap di w lan tchou? Ou konn sa n ap fè mesye? Al chache rasta fòkè. M wè dam ki rele Kala anba a la gen yon bèl ti pitit fi l ki sot Sendomeng a tout mari l. Met grenn nan mouda nou mesye, al dèyè pitit la pote ban mwen. Epi m ap tann nou fè rapid. Bòs la, zòn kot moun sa yo rete a, se yon zòn ki chaje lapolis. Se yon zòn ki chaje lapolis bòs la. Zòn nan gen chimo, li gen bòy, li gen bim, li gen swat bòs la. Sa e voye voye n al mouri bòs la. E voye voye n al mouri bòs la. Nou pa menm gen gwo materyèl nan men nou bòs la. E polisye sa yo chaje teknik. Nou de ti zonbi. Sa n ka al fè anfas nèg sa yo bòs la? Sa e voye voye n al mouri bòs la. Yow! M voye w al ranpli yon misyon, w ap vin pètè pètè devan m nan la. Kontinye plenyen la pou wè si m pa pase yon bal sou do pye w mafya. Yo pa di w timoun pa antre nan jandam? Mesye, wè jodi an, wè ti misyon sa, fò nou ban mwen l sou de ti chèz. Si nou pa kidnape Kala, kidnape pitit li a pote ban mwen. Si n pa jwenn pitit li a, pran mari a. Sèl ase fi m pa bezwen. Wè sa m di nou an mesye. Epi dan. Ebyen oke bòs la. M pral pase pran Rasta fòkè pou n al nan misyon an. Men bòs la, m pa kache di w, misyon sa m deja wè m mouri ladan. M deja wè m mouri nan misyon sa. Paske yon vye zòn ki chaje chèf. Men gwosè lestomak nèg yo. Nèg yo gen gwo zam nan men yo. Kisa ti bal 9 milimèt pral fè pou nèg sa yo? Yo, Kaliko, poukisa e nan gang ou te antre, ou pa t al fè komedyen pito? Ou sanble a yon ti komedyen wi. Demaske w devan m nan la anvan m fout ou yon bal tande tchou. Asefi, depi lè m vini an, m wè ti rad sa sou ou, epa w pa chanje l. Lè fini m wè tèt ou sal tou Asefi. Fò w penyen tèt ou wi Asefi, manman m genlè pa penyen w. Mwen pa gen lòt rad non ti kòmè. Depi lè m vini an, ti wòb sa sou mwen, m pa janm ka chanje l. Lè fini tou, tèt an m poko janm penyen tou. Manmi m pa janm achte rad pou ou? Depi lè w sot andeyò a ti rad sa sou ou l pa janm fè w retire l sou ou? Manmi m mechant anpil. Enben oke Asefi, men sa m ap fè, mwen gen yon ekip ti rad la, talè m pral fè w mezire yo tande sista, ou pa bezwen fatige w. Lè fini tou, m pral penyen w, m pral ba w bèl kout peny tande Asefi, ou pa bezwen fatige w pitit. Mèsi davans tande kòmè, piga w di matant an m sa non, si w di l sa, li ka kale m tande kòmè. Ou pa bezwen fatige w Asefi, ou pa bezwen fatige w tande sista, ou wè pandan m ap sot Sendomeng lan, mwen gen yon bèl ti grèf m achte pou 8000 pèso pou m te ka met nan tèt mwen, m pral penyen w avè l pito Asefi, m pral mete l nan tèt ou, m gen yon ekip bèl ti rad la, m pral ba ou yo, m gen de twa sandal la m ap ba ou yo, m gen krèm deyodoran, pafen, m pral ba ou yo Asefi, wè Asefi, m pral voye w bèl sista, m pral fè w bèl, tande sista, met nan tèt ou, ou se sè m, dayè, m gentan met nan tèt mwen, m se sè w Asefi, ou mèt mete w alèz avè m Asefi, ou pa bezwen mare kò w, oke sista. Talè cheri. E pa Asefi m tande k ap radote nan chanm Nadèj la la? E pa vre. Fò Asefi ta sanwont anpil pou l ta al nan chanm Nadèj la. Mwen menm m pa vle Nadèj jwe avèk Asefi non mwen menm. Asefi on ti manman chat li ye. M pral kite pitit mwen jwe avè l. Ah cheri, ou konnen depi de timoun yon kote, yo pa ka pa fè ti dyalòg antre yo. Lè fini tou cheri, m te gen sa pou m te di w. M pa renmen jan w ap fonksyone avèk Asefi anndan kay la menm. Depi lè m vini an, m wè w ap ba l move jan. W ap rele sou tèt li, w ap ba l fè travay li pa ka fè, w ap twaze l. Sa k pase menm cheri? M wè Asefi pa yon timoun ki maledve. Tout sa w di l fè, li fè l. Asefi p ap leve tèt li pou l gade w nan je. Se matant tonton. Menm Nadèj ki timoun la, m wè l respekte Nadèj. Kisa k pase w avèk Asefi menm? Joel, e konnen w pa konn kiyès ki Asefi a tande. Ti manje rat la, ti manman pwazon an, konnen w pa konnen l tande. M tande l t ap pale nan chanm Nadèj la la, fò m konn kisa l t al fè nan chanm Nadèj la. Si e bagay Nadèj li bezwen pou l vòlè nan chanm nan. Ti manman chat la, fò m konn kisa l t al fè nan chanm Nadèj la. Joel m ap vini. Yow, Racha fòkè! E kote bòs la voye m la wi menn? Pou n al ranpli yon misyon, li voye m vin chache w. Ou wè misyon sa nou pral ranpli a Rasta fòkè? Sa se yon misyon tèt chaje, se yon misyon chèkèy. M pa kache di w Rasta fòkè. M pran nwa nan misyon sa. Misyon sa m deja wè m mouri ladan. Ou wè Rasta fòkè. Nan zòn kote yo voye nou nan misyon sa chaje chèf, chaje polisye. E men gwosè lestomak nèg yo. Se nan zòn nan l voye n al fè kidnapin. Se nan zòn nan l di pou n ale dirèkteman. Ou wè zòn sa Rasta fòkè. Depi w antre li difisil pou soti. Li voye nou al kidnape manmi Kala. Si n pa jwenn manmi Kala pou n pran mari a. Si n pa jwenn mari a pou n pran pitit la. Moun sa yo pa konn sot deyò fasil. Jan nou pral pran moun sa yo? Se nan zòn nan pou n antre pou n pran yo. Nou mele Rasta fòkè. Yo Kaliko, ou toujou nan bagay kidnapin sa toujou? Ou still ret nan bagay kidnapin sa toujou? Prezans ou menn. Bòs la voye nou 15 al fon kou. Yo tire 13 nèg, sèl mwen menm avèw ki sove. Bon nou ta sipoze tou bay Bondye lavi nou wi Kaliko. Wap di bòs la voye w al fon kou, li voye w vin chache m, yo Kaliko papa, m lave menm tande frè. M pa nan bagay sa yo ankò, paske m vin imajine w frè, depi w vèse san wap mouri. Sa w fè sou tè a sou tè wap peye l Kaliko. M pa nan bagay sa yo ankò tchou. Ou wè konsèy m te ka ba ou, antanke zanmi m, zantray mwen, frè m. Lage pye w tande frè. Konvèti tande menn. Etire kò w nan bagay sa yo tande Kaliko papa. Ou tande sa m ap di w tchou. M santi pye m mare rasta fòkè. M pa konn kisa pou m fè menn. Solisyon la menn, se bòs la pou nou ta fizye wi menn. Wè si nou fizye misye baz. L ap pi mal pou nou tchou. Se vre nan moman la, e sèl nou 2 a k ap travay a misye. Lòt nèg yo mouri. Men pa bliye misye chaje lòt alye. Lè misye vin mouri, nou ta fizye misye. E lè alye yo konnen se nou menm ki fizye misye. L ap pi mal pou nou wi tchou. Nou pa pase pou nou separe non frè. Ou wè sa m ap di w lan tchou. Solisyon an la Kaliko, se met grenn nan mouda nou nou kite zòn nan. Si e Sendomeng nou prale nou prale. Èvè kote a nou prale, nou lage pye nou. Si w ka fè fanmi w kite zòn nan, fè fanmi w kite zòn nan. Ou wè sa m ap di w lan geng. Nou pa prale a okenn zam pou misye. Wè m gon galil nan men m avèk yon 9 milimèt, 6 bwat bal. Depi m ap kite zòn nan, m pral depoze yo nan baz. Ou menm tou, zam ki nan men w yo, bal ki nan men w yo, al depoze yo nan baz. Pou lè nou kite klan misye a, pou lè nou kite zòn nan, pou misye pa konnen, se klan pa nou n al fòme. Wè sa m ap di w lan Kaliko papa. Ou tande sa m ap di w la, m konnen w se yon nèg ki renmen zam. Ou p ap mache san zam ou, n ap kite zam, n ap remèt misye zam ni frè m. Nou pa pral kot misye nou di l men zam ni non. An pwofesyonèl, n a prale, nou depoze zam yo epi misye pa janm wè nou ankò. Ou wè sa m ap di w lan frè? Byen oke zantray. M pral reflechi pou m wè kisa m ka fè. Imajine yon rasta fòkè. Nèg la chita lakay li, chak jou l ap di nou al kraze lari, al chache lajan pote ba li. N ap mouri pou de tou je nou. Y ap ba nou bal pou de tou je nou. Nèg la li menm nan, yon epeng pa pike l. Se pou nou l ap pi mal. Mwen menm rasta Frankè, jodi a, m pral lave men m siye l papa. M pa nan bagay sa yo ankò. Se zòn nan m ap kite, m kite zòn nan m fini. Men jan m wè bòs la dedouble la, si m pa al fè kidnapin sa frè, m deja mele. Pi mal fanmi m nan zòn nan. M pral gade kisa m ka fè rasta Frankè. M ap fè yon vire m pral benyen, m ap tcheke w pita. Asefe, kisa m te di w? Kisa m te di w? M pa t di w pa met pye nan chanm Nadèj la? Genlè kèk bagay w bezwen anndan pou pran. Ti manman vòlèz, ti manman chat. Ou genlè p ap kite non tifi sa. Ou sanwont anpil. Se ti kòmè a k te rele m wi. Ti kòmè a k te rele m pou m te vin kote l. M pa t ap janm fè soumoun mwen pou m t al antre nan chanm ti kòmè a san l pa t rele m. Lè fini tou Asefi. E pa w al esplike Jorèl, ou di Jorèl m ap mal viv avè w. M konn ap twazan anndan kay la. Depi kilè w te konn Jorèl? Se pa avanyè la Jorèl sot Sendomeng, ou wè Jorèl anndan kay la la? Mezanmi tant Kala, depi kilè m te konn mesye a pou m al esplike l tout bagay sa yo? Tant Kala, ou wè nan fanmi nou, se vre nou se malere, men nou pa konn manyen afè moun, nou pa tripotay. Ou wè pou jan de moun ou pran m nan tant Kala, m pa jan de moun sa yo. Lè fini tou tant Kala, ou gen pitit fi tou. Se pa tout bagay ki vin nan bouch ou pou w ap di pitit fi yon moun. W ap rele m ti vòlèz, w ap di m ti bouzen, nenpòt mo ki vin nan bouch ou, ou di m li tant Kala. Met nan tèt ou tant Kala, ou gen pitit fi tou tant Kala. Kale kò, kale kò w, kale kò w Asefi. Kale kò, kale kò w, kale kò w Asefi. Kale kò w. Ban m di w Asefi. Ou wè Nadèj, m travay pou li deja. Papa l travay pou li deja. E dayè se yon sèl ti pitit la nou genyen. Nadèj pa ka nan kad ou cheri. Ou se yon ti mouda chire, ou se yon ti pòv. Oke Asefi. Bon fanmi w se patat a po y ap manje andeyò, ou pa fè moral yo pito? Poukisa w pa panse pou retire yo nan sa yo ye a pito? W ap vin fè moral mwen? Èske kò tande Asefi? A zo figi w tankou mò k mouri k pa kite byen. Tant Kala, malere pa chen tande, imilyasyon pa lanfè. Se vre m konnen m s on malerèz, m s on mouda chire. Manman m ak papa m ap manje patat a po andeyò. Men, yo p ap fouye bouch yo nan sa k pa regade yo. Yo p ap manyen sa k pa pou yo. Yo kontante yo a sa yo genyen tant Kala. Ou wè tant Kala, mwen te vin jwenn ou isi a. Mwen pa t vin jwenn ou a yon bout ponyèt. Mwen pa t vin jwenn ou a yon zòrèy koupe. Ou wè tant Kala, si m ta gen nenpòt bagay isi a, manman m ak papa m tèlman renmen m, yo ka rive lwen avè w. Menm prizon ou ka pran tant Kala. 1, 2, 3, 4. Asefi, m t ap manje w avèk yon grenn sèl. Fè m pran prizon menm, ou pa konn kiyès ki rele Kala a. Gade Asefi, m gen lontan m pa sote kòd, men kounye a w ap fè m sote kòd. Se wè w wè Kala w pa konn kiyès ki rele Kala a. Ou t ap fè m pran prizon, ou fin rive kote w ta prale a Asefi. Chris, Mwen rele w nan telefòn m pa jwenn ou. M al kote zanmi w yo, mwen mande pou ou yo di m yo pa wè w. Ban m di w Chris, mwen te gentan di w relasyon mwen menm avè w p ap ka kontinye. Mwen te di w si fanmi w konnen ke m gen sida, yo p ap asepte yon bagay konsa Chris. Avanyè papa w kwaze m Chris. Se pa de bagay li pa di m. Mwen santi m wont Chris. Mwen santi m wont Chris. Ban m di w Chris. Jodi an, mwen vin la, mwen vin fè w konnen ke relasyon mwen menm avè w mwen met yon fen ladan l. Ok? Pa rele m nan telefòn ankò Chris. Pa vin lakay mwen. Ok? Lora, ou vle m mouri sou konsyans ou? Ou vle m fou sou konsyans ou Lora? Ok Lora, mwen pa gen pwoblèm ou met yon fen nan relasyon mwen menm avè w. Men Lora, toujou met nan tèt ou Chris renmen w. Ou pap janm jwenn yon nèg tankou m ankò Lora. Ou p ap janm jwenn yon nèg ki renmen w tankou m. Mwen te toujou prè pou m mouri pou ou, Laura. Mwen te toujou prè pou m sakrifye vi m pou ou, Laura. Kòm ou te gen sa pou w te di m, jodi an ou di m li, ke w met yon fen nan relasyon mwen menm avè w. Pa gen pwoblèm, Laura. Ou mèt ale. Ou mèt ale, Laura. Ebyen oke Chris, m ale. Depi jodi an, m p ap rele w nan telefòn ankò. Ou menm tou, pa rele m nan telefòn ankò Chris. M ale. M tande yo di peyi a pral lòk. Fò n ta achte pwovizyon met la an gwo wi. Pou si peyi a ta lòk, pou n pa nan kouri nou menm. Kisa w di cheri? Sa w di a se sa ki pou fèt wi cheri. Si peyi a pral lòk, nou oblije achte pwovizyon met la an gwo. Paske nou gen 2 timoun la, Asefi avèk Nadèj. Si peyi a lòk la, nou pa gen anyen pou n ba yo, nou cho avè yo. N ap achte pwovizyon met la an gwo. Ou wè sa m ap di w lan? Kòb ki te nan bifèt la, ou te retire ladan l? Wi cheri, se mwen menm ki te retire nan kòb la. Si kòb ki nan bifèt la pa kont pou fè pwovizyon yo, al nan machin nan deyò a, leve pousen an, w ap wè m gen yon kòb anba pousen an. Ou mèt pran kòb la, al fè pwovizyon yo, M pral fè yon ti kouche, lè w vini wa fè m konnen. Oke? Asefi! Asefi! Men mwen wi matant Kala. Rete! Asefi! Platil matant. Epa w retire grèf la ki te nan tèt ou a Asefi? Se ti kòmè Nadèj ki retire grèf la, paske l te wè tèt an m sal, li di l pral met yon lòt grèf nan tèt an m wi. Se ti kòmè Nadèj ki retire l nan tèt an m, paske l te wè tèt an m sal. Gade figi grimas la non. M pa kwè grèf Nadèj sot Sendomeng avè l la, li ta al mete l nan tèt sal ou a. M pa kwè l ka al mete l nan tèt sal ou a. Ki kote w konn met bon grèf nan tèt ou Asefi? Ou konn met grèf sa yo nan tèt ou? M konnen lè w t andeyò, se ke bourik ke cheval ou konn met nan tèt ou kòm grèf. M konn se ke bourik ke cheval ou konn met nan tèt ou kòm grèf. Ey, ban m di w Asefi, m rele w la pou m fè w konnen m pral achte pwovizyon an gwo met nan kay la. M konnen chak maten ou pral leve, w ap kole nan dèyè w tankou se rat k ap fouye tou. Se sou fyèl mwen w pral pase Asefi. M pral achte pwovizyon met nan kay la, se pou mwen menm, pitit mwen, mari m. M p ap fè pwovizyon met la pou mwen menm. Wè m tou pale w. Chak maten m konnen w pral leve w ap di m gago mwen menm, gago. M pral pare tann ou anndan kay la Asefi. Sou fyèl mwen w ap pase. Asefi, ki pwoblèm ou gen avèk Kala menm? Kala se madanm mwen li. Nou gen 23 zan depi nou ansanm. Se vre, mwen konnen Kala pès anpil. Men èske w konn joure l, èske w konn frape pye sou li? Mezanmi tonton! Depi m fèt, m poko janm joure granmoun non. Pou kounya la pou m ta vin joure tant Kala. M pa konn joure matant an m non. M pa konn frape pye sou li tou non. M pa konn sa m gen a matant an m, li rete konsa, li pa vle wè m. Ebyen oke Asefi, m pral fè yon bagay pou ou. M pral voye w bèl tifi. M pral ba w tout sa w gen bezwen. M ap toujou ba w ti kòb ou. Men avèk yon kondisyon. Fòk ou gen sekrè wi. Fò w gen sekrè. Wè aswè a, m pral nan chanm ou an. Menm lè m ap manyen w piga w fè bri. Menm lè m ap bo w piga w fè bri. Menm lè w wè m ap desann kilòt ou pa fè bri. Paske m renmen w Asefi. Wè nou pral renmen anndan kay la, sèl nou 2 a k ap konnen, n ap kenbe sa an sekrè. Kala p ap konnen, Nadèj p ap konnen. Oke? M pral ba w tout sa w gen bezwen. Ou pral alèz. Depi aswè a, m pral nan chanm ou an, piga w fè bri asefi. Ah! Tonton! Sa w ap di konsa, tonton? Madanm ou nan kò m, ou nan kò m tou? Ebyen se mele m mele nan Pòtoprens. Gade asefi, ou wè si w di moun sa, l ap pi mal pou ou, m ap manje w tou kri. E ou pa ka pa dakò. Ou wè si w pa dakò, ou pral pase plis mizè anndan kay la. Ou wè sa m ap di w la, ou pral pase plis mizè. N ap fè bagay nou an sekrè.